Abòne kanal Dyaspora TV yo, jan w konnen l deja, nou se 4 pa 4, nou nan tout kwen peyi Dayiti, yo rele nou grenn pwonmennen. La toujou nan depatman Sidès lan, nou rive toujou nan pakou nou nan rivyè Jakmèl. La nou tou pre vil Jakmèl, kote ke nou nan antre vil Jakmèl, sa se rivyè ki alimante, e nou gen 3 rivyè la ki fè yon sèl ki al tonbe nan bouchi an la Jakmèl. Men, pandan ke nou gen de pati pozitif ke n ap moutre w tou nan pakou nou nan peyi an, men gen de bagay tout merite nou kòm si, ki merite atansyon, ki merite pou nou lanse SOS kòm sitwayen, kòm moun ki konn kesyon agrikilti, kòm moun ki konn kesyon anviwònman. Mezanmi, la nou twouve nou nan rivyè Jakmèl. Nou gon bagay la ki vrèman atire atansyon nou e se yon danje n ap lanse yon SOS pou lameri, Ministè anviwònman, ministè agrikilti, pwoteksyon sivil mezanmi li pa posib pou nou kite moun yo fouye rivyè la nenpòt kòman. Sa se yon gwo danje ke li ye. Lè nou konnen ke rivyè sa, 3 rivyè sa yo lè yo desann, nou nan peryòd siklonik. Donk peryòd siklòn nan deja kòmanse e jiska mwa novanm. Donk a nenpòt kèl moman rivyè lan li konn an kri, dlo a konn desann fè gwo dega. Donk lè dlo a desann, rivyè lan plen tout espas sa yo. E malere k ap viv nan zòn sa yo, abitan k ap viv nan zòn sa yo, lè y ap travèse rivyè lan, donk sa se yon danje pou yo. Donk sa vle di moun k ap travèse la yo, lè yo pa konnen, lè rivyè lan li sal, dlo a desann, donk moun ka tonbe nan tou la, moun ka mouri. Donk se yon gwo danje li ye mezanmi, pote atansyon ak travay sa yo mezanmi, bay moun yo direksyon, pa kite yo fè sa yo vle, jan yo vle. E gen anpil fatra ki twouve la, fatra sa yo, se yon danje pou pwason nan lanmè a mezanmi, paske se tou pre yon bouchi lan nou ye, fatra sa yo nou wè nan espas lan la, yo pral bay pwoblèm. N ap mande lameri, tanpri souple, bay moun yo kote pou yo jete fatra. Li pa posib pou fatra ap tonbe nenpòt kòman la, pou y al tonbe nan bouchi lan pou al bay pwoblèm nan lanmè a. Donk fatra se yon danje li ye pou pwason yo nan lanmè a. Donk tout espès k ap viv nan lanmè a, fatra sa yo pral tounen vrèman yon gwo danje pou yo e ki pral koz nou menm ki se konsomatè, nou menm ki konn achte pwason nou p ap kapab jwenn pwason pou nou manje. E tou, sou le plan anviwònmantal, fatra pa sèlman yon danje pou fatra e pou pwason yo. Men nou menm abitan ki la a, nou menm k ap viv nan anviwònman sa Jakmèl mezanmi fatra sa yo li pa bon pou nou tout pa ka lage a lè lib konsa nan rivyè lan. Se la ke nou vin benyen, se la ke nou vin pran dlo pou nou fonksyone. Donk, n ap mande tanpri souple, lameri, sosyete sivil lan, pote kole pou nou desitire kesyon fatra k ap jete nan rivyè lan la Jakmèl e eksplwatasyon sab sa k ap fèt nan rivyè lan, li se yon gwo danje paske lè yon moun pral travèse dlo sa, lè dlo sa desann, lè rivyè lan li an kri, nenpòt moun ka tonbe nan nenpòt tou la. Gade kòman tou yo ye la. Tou sa yo, yo pran sab ladan yo. Donk lè yo rete vid konsa, lè dlo a desann, tout tou sa yo plen. Menm si lapli tonbe la, tou sa li vin plen, yon moun ka ap travèse nan nwit oubyen lajounen tou. Lefètke dlo a sal, li pa konn ki kote ki pi fon, epi l ka t ap mache nan yon wotè, epi l tonbe nan yon tou, epi sòti la li nwaye. Donk se yon gwo danje. Nou te vle atire atansyon nou sou sa. Tanpri souple, lameri, Ministè anviwònman, ministè agrikilti, pwoteksyon sivil, aji prese prese pou pita pa pi tris. Nou nan sezon siklonik, donk aji vit pou nou kapab evite danje sa ke mwen wè la. Mèsi anpil, n ap kontinye pakou nou, n ap fè w dekouvri bèl bagay nan depatman Sidès, men kòm sitwayen, nou te vle atire atansyon nou sou sa. Hey, ret branche, abòne, pataje, n ap vin ak plis kontni pou ou sou chanèl la. Se te Jimmy Regis depi nan vil Jakmèl pou kanal Dyaspora TV.